Yo, ki tenten w fè la, man? Ah, monchè, man, m al lòt bò a, m pa wè w, man. Ah. Bon, ou konnen bò plas la m vann, man. Ou gentan fin ban m kòb mwen, man. M gentan al lòt bò a, man. Ou pa t leve, man. M gentan al lòt bò a, man. Ban m telefòn nan, non. Men zouti a, ou wè? Yo, bon bagay. Bon, bon. Kòb mwen nan men w, frè m. Bon, bon bagay. Ou pa regrèt non, papa. Enben, ok. Tout bagay nòmal. Enben, ok, frè m. Ou konprann? Yo, Fanny, sa k gen la, man? Yo, nèg poze. Yo, ou pa wè masè mwen, man? Ah, m pa wè misye, non, man. Ou pa wè misye? Patnè k konn ap vann telefòn bò plas la, wi, man. Ah, Mastè. Mastè, wi, man. Non, jodi a misye pa al vann telefòn. Ah, wè l konn sa l fè, l pa al vann jodi a. Misye vann mwen yon vye telefòn, wi, man. Kote w konnen m ka jwenn misye la, man? Bon, misye, bon, ou ka jwenn misye nan devan lakay li a, se misye toujou poste la. Ah ben, ok, man. Yo, e konsa papa, e konsa, e konsa frè m. E konsa, tout kòb m ba ou, ou pa, sa gen, e konsa frè m. M ba w tout kòb sa pou telefòn nan, telefòn nan pa bon non men. Nou pral konnen. Yo, sa. Oh, sa k pase la, mesye? Yo, misye vann mwen yon telefòn, misye vann mwen yon telefòn men. Depi m retire sim mwen an sou li men, m pa ka resevwa apèl non men. Se sa? Si mwen pa entere monchè. Yo, e konsa frè m? E konsa? Sa gen la? Yo, e konsa frè m? M ba w tout kòb sa pou telefòn nan, bagay, o, e bon telefòn ou ban m. E konsa baz? E konsa frè m? Yo. E, a misye ap ri.